Pèp ayisyen, jodi a 28 septanm 2025, m tande gen mobilizasyon pou gen revolisyon k ap fèt premye oktòb 2025. Ti jèn yo, granmoun ki kwè nan Janmsotba yo, pèp ayisyen, Sou san Desalin mwen di nou konsa, pa sòti, pa pran lari, pa al manifeste. Paske, si n al manifeste, se yon sòti krab ke n ap fè. Babekyou di nou ann al nan bouda nèg CPT yo, pandan ke nèg Viv Ansanm yo ap tiye moun Plato Santral. Babekyou di nou, ann al dechouke nèg CPT yo, pandan nèg Viv Ansanm yo ap kraze moun Plato Santral. Ki sans sa genyen? M ap fè nou konnen, Plato Santral, sitou Mibalè, te jwe yon wòl enpòtan nan revolisyon Ayiti. Lè Espanyòl, lè Fransè, lè Britanik te vini pou yo te pran Ayiti, enben, batay de Mirbalè ki te fèt le premye jen, Plato Santral te kanpe. Se te yon zòn estratejik ke l te ye pou nou, pou nou te batay, pou nou te ka pran libète nou a endepandans nou. Pèp ayisyen, ki sans sa genyen? Ou pral nan manifestasyon, ou pral nan revolisyon, epi moun ki te patisipe nan endepandans Ayiti, yo pa gen kay pou yo dòmi. Jeff Gwo Lwa mete yo deyò lakay yo, Lanmò 100 jou mete yo deyò lakay yo, pitit yo ap vyole, pitit yo ap pran kout bal. Pèp ayisyen, mwen di nou sa, si Guy Philippe sòti al nan revolisyon sa a, Guy Philippe pa konn kisa k ap tann li. Guy Philippe pran sanw, pèp la renmenw, w ap prezidan Ayiti, men pa kouri pou w al fè ewo. Paske se sur, ou gen pwoblèm ansanm avèk Babekyou, ou gen pwoblèm ansanm avèk Dimitri Herard. Se pou nou chita mesye, pou nou kite pwoblèm nou dèyè, epi lè sa a, pèp la ap ka al manifeste ansanm avè nou, lè pèp, lè Viv Ansanm fè pak ansanm avèk Plato Santral, lè Viv Ansanm fè pak ansanm avèk tout kote, lè sa a, n ap ka al manifeste ansanm avèk pèp ayisyen. Pèp ayisyen, si w vle tande, w a tande, si w pa vle tande, ou gen pou wè l. Pa tande moun k ap jwe diplomasi avè nou, pa tande moun k ap mete nou devan pou y al tiye nou, pou yo fè regle bagay politik yo. Revolisyon pa pwograme, revolisyon se yon vè ki plen, epi gout dlo a tonbe, epi revolisyon fèt bridsoukou. Pèp ayisyen, moun Plato Santral yo ap soufri, anvan n al dèyè nèg CPT yo, fòk moun Plato Santral yo ka patisipe nan sa k ap fèt la tou, paske moun yo deyò lakay yo, Viv Ansanm mete yo deyò, nèg yo pa vle moun yo rantre lakay yo, pa ka gen revolisyon san moun Plato Santral yo. Mèsi bokou.